vwazen. Woy! A pa m wè ti nèg ou a fèk sot andeyò a menm. Misye prèske fou wi nan Pòtoprens. Oh! E pa de konblay? Ou fou menm. Ban m di w mouche. Depi lè mouche fenk ap grandi, papa l te gen sèl mouche. Monchè, papa l pote ke anpil bagay pou li pou wè miche rive la. Sa l ye se e nan egzamen li vin Pòtoprens wi frè. Sa l ye andeyò egzamen an twò fèb pou li. Dekonblay nan lekòl frè. Yo mete l nan lekòl. Menm ke pwofesè a wi. Li fò wi. Se sa k fè yo tire l lekòl la. Yo ta pral mete l direktè lekòl la. Sa w di m la? Wi, yo ta pral met direktè lekòl la, paran l di yo ka manje l, yo voye l ban mwen la. Si w gade anndan an la frè, tout kò mi an se ekriti. Oh, m wè misye tout anba pye bwa yo, se pale franse, pale panyòl, pale anglè, li se, m mande m sa l ap di. Wi, pafwa li pale, li pale, li pale pòtigal. Pafwa l pale pòtigal. Sa misye di la? M pa konprann. Pafwa l pale Brezil. Ki lang ou pale? Mais il parle français. M pa wè gen pale anpil. Jimmy Promo. Se yon kesyon de kominikasyon. Tande byen wi peyi an. Pafwa l pale anglè a, anglè a, anglè a. Bon, lè m ap gade ti moun nan. Mesye, mouche fò, mouche fò, mouche fò anpil. Mezanmi, sa k ap fèt la? Oh, wi. Sa k gen la? Chita, chita. Pase isi, pase isi, pase isi. Sa k gen la frè m? Kòman w ye la? Ah, nou la wi papa. Sa gen ki fè ti figi frijèt konsa? Ah, ou pa dòmi? Non, sa w konnen k gen la papa? Ti neve m nan men, non. Ti neve m nan men ki pral nan egzamen men m gon sèl pwoblèm a misye la, matematik la. Misye pa vle remèt anyen. Bon, tout sa m fè avèk misye, woy tèt mwen fè m mal. Tout sa m fè. Bon, gen de egzanp mwen pran avèk misye, nan dwèt. M kontwole pa dwèt. M pran ti wòch. Woy, sèl matematik la. Avèk li bon nan tout lòt matyè yo. Tout lòt matyè yo nèt misye. Tonnè kraze m, e pa elòj non. E pa elòj non. Monchè m gon ti nèg mwen la ki soti ki rele Dekonblay. Ki vin jwenn mwen la. Tonnè boule m, w a fò pran w. Non, timoun nan deyò, timoun nan deyò. Ah, timoun yo konn ki bagay. Ah, lòt tèt gridap yo, yo etidye monchè. Monchè, misye vin la frè. Misye pale anglè, li pale pòtigal, li pale angletè. Oh. Misye tèlman fò, e l fò nan matematik la depase. Ah, wè. Misye bon nan tout fòmil yo nèt. Gade m ta fè w al antre anndan la, gade si w wè tout an kò mi an se ekriti. Tèlman l fò. Mwen konn ap mande si misye fou l fou wi menm. Ah ah, oh oh. Enben kounye a la an pa menn. M pral oblije fè yon dènye travay avèk misye la, depi w wè misye pa bon. Men w konnen matematik la sou plis pwen. Wi, wi, sou plis pwen. Paske menn, e li menm. E pa kòmsi elòj m ap. Ti nèg sa tèlman fò nan matematik. M ta vle l rele l santi fò wi, tèlman l fò wi. Enben bon m al travay nèg mwen an non papa. Enben ok. M jwenn nou la, ou konnen m pa t ka pase la pou m pa salye nou. Enben ok frè m, m kontan wè w wi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Enben ok frè m. Ale wè pwoblèm, pwoblèm oo. Ou tande? Li gen pwoblèm, lòt la pa bon nan matematik, pa m nan menm nan gade. Tout akseswa nèt, li bon nan tout matyè yo nèt. Se wach wach. Ah monchè, monchè vwazen ban m di w, nou menm, nou menm kote nou soti andeyò a frè m, nou devwe. Alè la semèn e pou mouche, e pou mouche gade. Se aletranje yo ta sipoze fè l al fè egzamen paske ti egzamen isi a twò piti. Twò fèb pou li. Twò fèb pou li. Mwen m premye fwa m wè yon ti nèg konsa menm. Talè. Dekonblay! M pral demontre w ki ti nèg nèg sa ye. Dekonblay wi! Ah! Wa w rele m konsa, hein tonton? Ou wè egzamen pwòch epi w rele m konsa, hein? Egzamen pwòch. Hein? M ap frape! Sa k ap regle anlè a la? Ah, ou konnen matematik la, e li, e li, e li k pa m. M ap frape matematik, tonton, hein? Ban m yon ti anglè. Oh, oh, hey! Ah, m fò wi, tonton. Oh, oh! Konn sa! Pale, misye ap di w pa konn pale anglè, pale anglè. Oh, oh! Tonton, m p ap ka pèdi sa. Ah, glòk now. Sa l di la vwazen? Glòk now. Sa l di la? Sa m konnen, m pale anglè. Bluetooth man. Glòk now avèk Bluetooth man. Sa l vle di? Sa l vle di? Oh, ou pa konprann. Bay vag, bay vag. Pale kreyòl, pale kreyòl pito. Ah, tonton, ou konnen egzamen an prèske rive. Ah, ou konn. Monchè Dekonblay, Wilson vin la. L ap di konsa li gen ti neve l la ki pa fò nan matematik. M sot ap pale a vwazen la, m ap esplike w kòman w fò. Kijan w ap ekri nan tout kò nan mi an, anndan tèlman. Prete m ti kaye a, prete m ti kaye a. Kote w la li gentan, li pa gen bagay andan, li travay tout bagay sa yo. E la, e la ou mete yo. La m fè ou mete yo. M pral pase yon tès pou wè. E la m pral wè. Men epa w te gentan fè fòmil sa a? M te gentan fè li tonton, hein? M gentan rezoud tout sa yo wi. E, m pral poze l sa. Ou prè? Ah tonton, oh oh! Dekonblay èske ou prè? Wi tonton. E, si a prèt? Oh oh, ou jès la tou wi. Mari gen 12 mango. Ti Jan gen sis mango. Si w retire de nan pa Mari a met sou pa Ti Jan an, konbe w retire? Konbe pa Ti Jan ye? A tonton, ou wè la, ou wè m nan vis. Ou wè la, ou wè m nan vis. Depi lè m sot andeyò, moun lakay mwen di, Dekonblay, w ap vini, pa foure men w nan sa k pa pou w. Men m pa pral foure pa m nan afè Ti Jan lè Ti Jan vini pou l pa di e mwen k pran mango l la. Sa l ap di la? M pa konprann non mwen menm. Genlè pa tande sa m di w la? Bon, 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 mwen di w yon lòt bagay ankò, gade fò m. Si Ti Janèt gen 12 mango, w ap tande? Wi, tonton. Janti gen sis mango. Ou pran de nan pa Ti Janèt la, mete de nan pa lòt la, konbe w retire? Ah, tonton. Konbe pa lòt la genyen? Tonton, w ap fòse m pou m fè vis. W ap fòse m, m pa pral retire okenn bagay nan afè moun nan. Men kaka.